Bès, mwen konprann sa w di a. Tout moun pa ka menm jan e ki gen menm resanblans. E si se konsa w ap gade, ou p ap janm jwenn yon moun pou fè vi w. Se vre. M konprann. An reyalite, m p ap chache yon moun ki 100% menm jan ansanm avèk ou. Men omwen, gen kèk bagay ke m jwenn lakay ou, m ap swete jwenn li kay yon lòt moun menm jan tou. Mesye, m tou deja pa alèz, ou kanpe m, epi w rete w ap gade m ou pa di m anyen. Ok. Bote, ban m di w. Se paske pandan w ap vini lòt bò a, m ap gade w, mwen wè limyè solèy lan ki vrèman eklere nan vizaj ou. Mwen di waw, yon moun konsa, fòk mwen fè yon ti pale avè l. Paske mwen menm, m se yon twal mouye. Donk, si m jwenn limyè solèy lan, m ap sèk. Sa di ke ou vrèman enpòtan pou mwen. E sa k fè m oblije kanpe, m ap gade w. M potko jwenn mo kòmsi pou m pale avèk ou, pou m mande w èske ou kapab ban mwen un peu de lumière nan limyè k ap briye nan vizaj ou an. Si se pou mwen, ou p ap seche. Paske m pa gen solèy k ap briye sou mwen. E yo di sa souvan, pafwa nou konn pa genyen kapasite pou nou gade pwòp tèt nou. Ok? Se yon lòt moun k ap vizyalize sa nou ye a nan nou. Se sa k fè, souvan fwa, yo toujou mande pou yon moun toujou eseye genyen yon miwa. M panse ke pandan m kanpe anfas ou an, ou ka chwazi m kòm miwa lan pou gade tèt ou. E w ap wè w trè byen, w ap wè w trè bèl, w ap wè limyè solèy la nan vizaj ou. Sa di reyonman yo ap briye nan tout zye w. Se sa ke m wè. Ou wè pou m ta itilize w kòm yon miwa, fò m ta leve w m frape w atè pou m wè si w ap kraze. Ok, ou pa bezwen leve m pou frape m atè. Pou ki rezon ou oblije fè sa? Pou m konfime sa w di m nan. Yon bagay ki ka itil ou, ou oblije kraze l? Ok, m pa gen pwoblèm pou ta leve m tou, pou frape m atè pou kraze m. Èske ou gen pasyans lè ou fin kraze m pou rekole m? Poukisa? Depi w di m, m kwè wi. Talè wi, m ap tounen rele w, m wè w gen yon prevni vin kanpe devan m nan. Dakò, m ap tounen rele w. Bon Woodjina, si m te panse se jan de moun sa w te ye, m pa t ap janm frekante w non. Ou pa pè, ou pa krent, pou se avèk vye Adji, nèg atè a pou w t ap twonpe m. Epitou, m te mande w sa Adji ye pou w te di m se zanmi w. Bon nou menm fanm, sa k nan tèt nou menm? James, m pa konprann anyen nan sa w ap di m nan. Ou ka fè m konprann silvouplè? W ap pase m nan tenten kounya? Lè m pa fè yon sèl kalòt la m fè figi w vire dèyè tèt ou. Bon sa w fè James? Si m fè l sa w ap fè? Kisa m ap fè? Ebyen fè l pou w wè sa m ap fè a. Regina, poze w tande m pa vin sou zen. So, m jis vle konnen pou ki rezon w t ap twonpe m ak Adji a. Ou konn yon bagay James, si se yon kont mwen bwè pwa. Paske si m t ap twonpe w se pa avèk Adji m t ap al twonpe w. Epitou, lè pou te poze m jan de kesyon sa yo pase. Jan w ap pale a vle di ke w pa Adji? Bon w di m se paske w ta misye ki fè l te rale bat ou pou l te ban m kout li a. E vre? Antouka m pa dwe okenn esplikasyon. Kwè nan sa yo di w la. Ok, se vre, mwen toujou wè w nan katye a. Ou rekonèt mwen tou, pa vre? Ka di m konnen w. Ou konn wè m? Ou pa konnen m se zanmi Rosa? Zanmi Rosa? Non, m konn wè w sèt, men m pa konnen si se zanmi Rosa ou ye. Ok, mwen menm mwen rekonèt ou. Donk, fòk mwen di w sa, sa fè lontan ke mwen te gen anvi pou m pale ansanm avèk ou. Paske ou diferan pami tout medam yo ki sou katye a. E fò m di w tou, parapò avèk diferans ou, m vin wè nan ou yon bote eksepsyonèl. Se sa k fè mwen di w mwen wè limyè solèy lan k ap klere nan zye w. Donk, kòm ou di ou konn wè m, ou pa konnen m, ou pa janm tande pale de mwen, pa vre? M poko tande pale de ou. Ok. Kòm ou di m yon bagay la ki atire atansyon m, ou te toujou konn wè m, men ou potko janm wè ki fason pou abòde m. Ya. E kisa ki pouse w abòde m jodi an? Ok. Sa ou dwe konnen, e chaque chose a son temps. Jodi a, se te jou pou m pale ansanm avèk ou, sa k fè m pale ansanm avèk ou. Pa di m se Rosa k voye w sou do pye m non. Non. Rosa pa konnen si m apresye w. A wè m tou di l dirèk, ou se yon moun ke m apresye anpil. Nan fason w, nan jan w ye, ou toujou poze. Donk, m te toujou anvi genyen kontak ou, fè ti pale avèk ou pou m kapab konnen w plis. Donk, mwen se Ricardo. Byenke m konnen se manti w ap fè, kote ke w di w pa konn non m, men w konnen m trè byen. E mwen m konnen w, Ania. Men m pral mete yon lòt prefiks devan l. Anj Ania. Paske si jan yo dekri zanj lan, se konsa l ye vre, zanj yo sanble ansanm avèk ou. Pa ou non ki sanble ak zanj, men zanj yo sanble avè w. Paske pou mwen ou vrèman bèl. E Ania, èske sa p ap yon pwoblèm pou ou si nou ta echanje nimewo telefòn? Konsa, nou pale plis. Sa p ap deranje w? Wi, sa ap deranje m. L ap yon gwo pwoblèm pou mwen. Ok, m gentan konn sa w pral di m. Paske ou ka panse m pral rele w a nenpòt lè, ou pa renmen pale anpil nan telefòn, e ou pa renmen chat. Sa w pral di m, m p ap bezwen fè tout sa yo, ap rele w souvan. Depi m rele w nan maten, mwen konnen, pou m ka konnen èske ou byen leve, si w pran peti dejene w, apre sa bò midi, pou m konnen èske w pran, kapab di, yon bagay ankò pou soutni kò w lan, èske w pran swen tèt ou. Epi leswa, sa ap fè m plezi pou m di w bòn nwi. Se senp. Ou wè sa w di yo, yo pa gen okenn rapò. M ap di w yon bagay. Ou wè lè w t ap pran yon liy, ou wè liy ou t ap pran pa bon pou ou, nenpòt sa ou ta rankontre sou wout ou, pou ta fè w retounen nan menm liy sa, si w ka kouri, kouri pou w pa rantre ladan l. Poukisa ou oblije di m ke si m pran yon liy e yon liy ke m pa ta sipoze pran, pou sa ou p ap ka ban m nimewo a? Ki liy ke m pran ki pa bon? M pa di w pran yon liy ki pa bon, m vle pale w de tèt mwen. Ok, ban m vin dirèk ansanm avè w. Lè w fenk kanpe m nan, ou site non Rosa, pa vre? A wè! Rosa se te bon zanmi m, yon moun ke m te prèt a tou pou li. Men Rosa vin fè m yon seri de bagay, fè m vin pase pou yon moun ke m pa ye. Ou di w toujou wè m nan zòn nan. M panse ou gen dwa okouran de bagay sa yo tou piske se zanmi w. Li tèlman mal aji ansanm avè m pandan m ap mete l sou dwa chemen. Ekoute, èske w konnen gason pa souvan nan jan de bagay sa yo? Anpil bagay k ap pase nan katye a, m pa konn anyen de yo. Lè m jwenn avèk Rosa, m pa kòmsi chita sou kesyon pale de sa k ap pase. M jis pale sa pou m pale ansanm avèk li. M pa konn anyen non de sa w ap di a. Ok, m ap di w konnen. Men, akoz de jan sa vin pase antre mwen menm ansanm avè l, m vin wè m pa ka kontinye amitye ke m te gen ansanm avè l. Koz li vin chanje konplètman e mwen menm m pa jan de moun sa yo paske Rosa rabese m anpil. Li imilye m, li fè m wont nan lari, pandansetan mwen menm se sou dwa chemen m toujou vle mete l antanke zanmi m pa vle l soufri. Donk ou vin di m ke se zanmi w li ye tou epi pou mwen mwen menm ki pral pataje nimewo m ansanm avè w, m wè se yon lòt kòmsi yon fason m pral retounen vin gen lapawòl ansanm avè l. Donk ou konprann sa m vle di w lan? Ok, se pa fòseman pou m gen yon zanmi, pou l zanmi yon lòt zanmi ke m genyen. M ka toujou an kominikasyon avèk ou, sepandan ou menm ou pa pale avèk Rosa. Se pa yon bagay konsa ke m te fè mwen. Sa vle di ou oblije pini m akoz de yon moun ke m zanmi? Se pa sa m vle di w. Men se fason li rabese m nan, kòmsi m wè si m ta vin zanmi ansanm avè w, se kòmsi sa l te di de mwen yo, m vin konfime sa, ok? Ok, ok. M pa gen pwoblèm ak sa. E menm si ou pa ban mwen nimewo a, m ap reziye m. Mèt ok, relax. Toudabò, m ap prezante w eskiz mwen an premye. Ok. E m panse ou wè kiyès, pa vre? Non, m pa wè kiyès non. Serye la? Wi. Ou pa sonje lè ke ou te kwaze Jerry a, ou pa sonje te gen yon jenòm ki te ansanm avèk Jerry? M raple m li t avèk yon jenòm men m pa raple m ti de vizaj. Se te ou menm? Bon, esansyèl la, M dakò w pa raple w kiyès mwen ye. Esansyèl la sa k fè m kanpe w pou m pale ansanm avèk ou, se konsènan Jerry. Pou eta ke mwen wè misye ye a, m twouve l ta pase enjis si m pa ta jwenn avè w pou m te pale w de sa. Paske misye eksplike m li renmen w anpil. Jerry fè m santi ke li pa wè bonè l nan okenn lòt moun ke ou. Li t ap enpòtan anpil si w ta eseye tande l pou w konprann li. Donk, ou konnen, ou konn kisa Jerry te fè m nan? Wi, m konnen. E mwen konprann tou sa ke Jerry fè a li grav anpil. E Jerry konsyan de erè l. E pandansetan, ou pa vle ban m nimewo a, yon fason kote ke wap pini m paske mwen zanmi avèk Rosa epi mwen wè nan ou, ou kapab di bra dwat mwen, meyè moun ki ta dwe toujou bò kote m. E apre sa kite m di w sa, pou jan de moun ke w ye a, ou bezwen yon moun kap konn valè w, yon moun ki konnen ki moun ke w ye e ki dwe toujou la pou ou. M panse, m pap di mwen se moun nan non, men m kapab travay pou m devni yon moun ki dwe konn valè w, yon moun ki dwe chouchoute w, ki dolote w. E mete w nan yon pozisyon, bon m pa di sou pyedestal men fè w santi ke w ap viv. Se sa k fè m panse l t ap enpòtan si w ta jis ban m nimewo a. Ok, m ap eseye ba w nimewo a. M pa konnen kòman sa ap pase men m ap ba w l kanmenm. Ou pa konnen kòman sa ap pase? Mwen m gentan konnen. Ah bon? Nou pral trè alèz e ou pap janm regrèt nan vi w ke ou te rankontre ansanm avèk mwen. Si tu le dis. Je le dis et tu as l'intérêt de me croire. Ok. Ou konnen non an deja. Merci. Jan m te di w la, m ap rele w Anjania. Ok. M ale. Dakò. Se te yon plezi. Dakò. M ka ekri w oubyen rele w. Ebyen m panse si w pran nimewo m se pou ekri m oubyen rele m. Sètadi ou deja ban m otorizasyon an pou m fè. sa m vle a. Si m vle rele w, rele w. Si m vle ekri w. Ya, sa ka bon pou ou. Ok, m ap plis anvi tande vwa w, donk m ap rele w pi souvan olye de ekri. Dakò, pa de pwoblèm. Dakò, Ania. Inyore w ap inyore l la, sa ap rann ka li anpire plis. E m konstate ke se ou menm ki rann Jerry nan eta l ye a. Mwen menm ki rann Jerry nan eta l ye a? Se pa mwen k fè Jerry mal, okontrè se li menm ki fè m mal. Imajine w m te renmen ansanm avèk moun nan malgre paran t ap bay pwoblèm, m te toujou fè sakrifis pou relasyon nou an te toujou rete estab. M vin rete m fè dezan m pa wè l, m pa tande nouvèl li, e li menm tou li pa janm chache kontak mwen. Menm zanmi l, mwen mande pou li, yo di yo pa janm pran nouvèl li. Epi w ap di se mwen menm ki fè l mal, e mwen k fè Jerry mal? Kòman w kapab eksplike m sa? M konprann. Nan sans sa, pa gen yon moun sa pa ta fè mal. Men esansyèl la, jis bay Jerry yon dènye chans. Ou vle m bay Jerry yon dènye chans? M panse l t ap bon ni pou mwen ni pou li tou. Paske sa Ou wè Jerry merite yon dènye chans? Wi, m wè l merite l, paske sa ap amelyore eta l. Byen, ok. Jan demwazèl la ye la, èske l ap padone Jerry? Nan sitiyasyon m wè Jerry ye la, si li pa padone Jerry, m riske pèdi Jerry.